Gen moun ki di prezidan Aristide pa konn respekte angajman l, pa onore pwomès li. Poutan, anpil jès, anpil entèvansyon l nan benefis divès sektè nan sosyete a pa ditou ale nan menm sans a sa zòt ap di. Lise Bisantnè Senmak la se yonn pami latriye pwomès a popilasyon an Prezidan Aristide onore malgre sitiyasyon difisil blokaj ekonomik k ap trangle peyi a. Se 30 septanm 2001 an, nan fason ki pwòp a li menm pou l tande epi pran an konsiderasyon revandikasyon popilasyon an, Prezidan Aristide te fè piblikman pwomès sa a. Nou ta renmen gen lise tou nan Senmak, Prezidan. Trè byen. Trè byen. Sa vle di reyaksyon nou montre ke nou ta renmen gen lise nan Senmak tout bon. Se yon gran pèp, li bezwen lise pou l konn li, pou l konn ekri. Wi, n ap jwenn lise a. N ap bati li. Jounen jodi a, angajman Prezidan Aristide te pran an, li respekte l. Li kenbe pwomès li. Paske popilasyon Ba Latibonit la ap viv reyalite yon bèl lise Prezidan Aristide konstwi pou yo. Prèd 20 milyon goud envesti pou ofri jèn nan Senmak ak nan Ba Latibonit ledikasyon nan bon kondisyon. 18 sal klas, yon oditoryòm, yon batiman administratif ak yon laboratwa enfòmatik kote ou jwenn 12 òdinatè, yon sèvè, 2 enprimant, yon envètè 4 kilowat, 48 batri ap alimante, yon jeneratris 12,5 kilowat, yon blòk sanitè, yon podyòm pou espektak, yon teren pou baskèt ak volebòl, san nou pa bliye ban, tab, chèz, amwa pou pèmèt elèv lekòl pi alèz pou aprann, pwofesè anseye nan pi bon kondisyon, paran yo rale yon souf, fini ak kalvè peye kolèj byen chè chak mwa a. Prensipal benefisyè yo, elèv filo, jenn fi kon jenn gason, te pwofite okazyon inogirasyon lise Bisantnè a, 7 novanm 2002 a, pou eksprime santiman yo, adrese yon ti mo espesyal a sila ki pèmèt yo ka benefisye yon si bèl edifis, yon si bèl espas pou vini pran pen lenstriksyon. Wi, n ap di mèsi bokou. Paske m wè travay la fèt osi vit nan 5 mwa. Ou konprann? Paske m kwè se depi mwa davril konsa. Kounye a nou nan mwa novanm. E men pou 7 nou inogire, kounye a nou santi nou gen yon lise. M remèsye li anpil pou sa ke li fè a. E n ap mande li avèk bezwen sa nou mande l la fò l ta reponn ak bezwen an pou nou. Li kòmanse m ta vle pou l fini. E n ap mache avè l pazapa. Mwen remèsye prezidan Michel Cyr pou sa ke nou te mande l lan, li fè l reyalize. Epi nou di anpil mèsi pou bèl inogirasyon sa ke nou genyen maten an. Sa ke nou ta pwomès nou ta fè prezidan an, nou bezwen yon fakilte lise an. Nou gen de lise, men nou pa di ke pou l pa ban nou, pa ban nou, men se fakilte lise paske gen elèv lè yo fin tèmine klas tèminal yo pa gen mwayen pou y al Pòtoprens. Epi menm lè ke yo ta al Pòtoprens, gen ladan yo tou ki pa gen mwayen ekonomik. Gen ladan yo ki konn pa bon nan fakilte leta. E sa k fè nou ta priye prezidan an gras li kòmanse avèk Mèsi. Jounen jodi a, m santi se tout kò trip mwen ki kontan paske n ap inogire lise sa a ke nou pa t panse si nou ta tounen jodi a la. E pou mwen menm, mwen di prezidan Aristide mèsi anpil pou bèl rèv sa a ke li reyalize pou nou a Senmak. M pwofite di prezidan Aristide pa dekouraje nan travay l ap fè a, malgre gen difikilte, malgre l ap andire avèk difikilte peyi a. Men m pwofite di l kenbe la, pa lage, nou menm nan Senmak ke n ap mache avè l e se avè l ke nou ye. Prezidan, mèsi anpil paske ou menm te reyisi nan bakaloreya bak lan. Te gen pwoblèm paske kolèj yo, gen sa k fè filo men yo pa jwenn lè fè enskri. Tout elèv yo te rezi yo pou y al Pòdagè, men lè yo al Pòdagè, yo kouri dèyè nou. Kounye a nou te pran pasyans, nou pran pasyans jis nou te tann dosye sa fini. Nou remèsye prezidan anpil paske li fè anpil efò jis pou nou gen lekòl. Èske lekòl la, mwen isi a, li gen anpil sa, se vre, men se pa tout lòt sa nou ap resevwa. Èske nou alèz, nou menm elèv ki konnen isi a, Wi, nou alèz anpil. Nou alèz paske te gen pwoblèm, nou pa t ka tande, yo vin mete mikwo pou nou, lè pwofesè ap fè kou, nou tande, tout elèv tande nèt, nou alèz, tout bagay an. Sèl pwoblèm se te Jodi a se yon verite pou nou tounen yon reyalite. Paske aprè tan dèzane, elèv yo te konn fè lise a Senmak, men jounen jodi a nan pasaj prezidan a Senmak ki te 30 septanm 2020, ebyen aprè 5 mwa prezidan an reyisi a ba nou yon lise nan vil Senmak. Ki nou menm, nou se premye pyonye, kòman nou se premye piyon ki poze nan lise sa a la. Alò nou tounen yon modèl e yon egzanp pou tout moun k ap vin dèyè a la. M ta renmen pou tout elèv k ap vin nan lekòl sa a la pou yo swiv tras nou, pou yo pa al pran lise sa a kòmsi se lòt menm jan sa la pral ekri sou mi, ekri sou ban, pou al vin ekri anba la, nou pa nan bagay konsa. Se yon lekòl ki pwòp, ki tout kondisyon yo respekte. Fò la pran lise a avèk konsiderasyon kòmsi se lakay li te ye, kòmsi lè w lakay ou pwòpte, lè w la tou fòk ta pwòpte l. Sa ki enterese nou ankò, nou p ap janm pa di prezidan mèsi pou beny sa l ba nou an. M kontan anpil. M kwè ke se pou la premyè fwa nan listwa nou wè yon rèv reyalize nan mwen de 5 mwa, yon lise kòmanse epi l gentan fini. Nous tenons à remercier le président de la République, son Excellence, Monsieur Jean Bertrand Aristide, pour cette réalisation. Et nous tenons à vous faire savoir que votre nom, Titite, restera gravé en lettres d'or dans le cœur de la jeunesse saint-marcoise. Titite, ou kore nou nan mete lise pou nou. Avè w n ap mache. Ou swen pou nou. Ou ban nou tout sa ki bon. Men, bagay la fèk kòmanse. Lòt ane, tout sa yo anviwon 1400. Lè nou fin pase, nou bezwen fakilte. Nan sans sa a, vil pwovens pa Pòtoprens. Se paske Prezidan Aristide toujou kenbe mo l, se paske li vle bon jan kondisyon pou jèn yo aprann li ak ekri, paske li kwè nan ledikasyon pou devlopman moun ki eksplike bèl reyalite y ap viv jounen jodi a, yon lise tou nèf, bèl, pwòp. Se pa ni yonn ni de entèvansyon konsa ki fèt deja nan ledikasyon nan depatman Latibonit depi 1991. Se pa de opòtinite konstwi yon nouvo lise ofri. Anpil sektè, divès kategori moun pwofite de envestisman konsa. Edikasyon se yonn nan pilye pwogram prezidan an. Je profite de cette grande occasion pour attirer l'attention du public sur le fait que ce lycée est le 16e existant dans le département de l'Artibonite. De 1991 à nos jours, 13 lycées ont vu le jour. Et la fondation de ces lycées est due grâce aux efforts des gouvernements du pouvoir Lavalas qui se sont succédé. Et avec ces nouveaux lycées, le chômage a diminué légèrement. Les fils des paysans de toutes les communes ont eu la chance de subir l'influence scolaire au niveau du secondaire. Les mentalités ont un peu changé. La démocratie et la tolérance se cultivent un peu. De ces lycées, il résulte également l'investissement dans le développement et l'épanouissement de l'être humain haïtien. Donc implicitement, un certain investissement dans le développement du pays. Pwofesè yo te kite kè yo pale pou eksprime tout byenfè konstriksyon lise Bisantnè a pote pou sektè edikasyon an nan vil Senmak ki t ap konfwonte anpil pwoblèm. Pèsonèlman, antanke pwofesè de lise, mwen voye yon kout chapo pou prezidan de la Repiblik la ki pa, nèspa, reponn negativman a sa e ki jodi a materyèlman, si vous voulez, ki fè ide oubyen repons li a materyalize nan moman n ap pale la. Sa ke m apresye, se le fèt ke lè m voye zye m nan administrasyon an la, m gade yon pakèt òdinatè la avèk tout enprimant. Sa fè plezi. Jodi a nou nan yon mond kote ke tout peyi ap fè pwogrè. Lasyans ap fè dè pwodij. Ò, sa n rele la teknoloji, e pli patikilyèman entènèt. ki se otowout de lenfòmasyon. Ò, si elèv lise yo benefisye de tout òdinatè sa yo, oubyen ke yo pral branche sou entènèt, sa vle di ke nou pral ouvri o mond. Ò, lise sa a, deja, pou mwen, lè yo fin branche lise a sou entènèt, li pral ouvri o mond entènasyonal, de sòt ke elèv yo kapab antre dans le concert, n'est-ce pas, du monde culturel. Se yon batiman ki rive nan yon moman kote yo t ap tann li vrèman, se tankou yon tè sèk ki t ap tann lapli. Si ou rann ou kont ke premyèman nou gen ane sa a yon kantite elèv ki pase nan bakaloreya, yon bagay eksepsyonèl, e ke nou gen yon lise, lise Sylvio Vincent, ki pa kapasite dakèy li pa kapab resevwa menm yon ka nan kantite timoun ki reyisi. E sa te kòmanse bay pwoblèm. E mwen k ap pale avèk ou a, mwen se youn nan manm ki patisipe nan jesyon pwoblèm nan lise a. Donk, se mwen pou di w ki kalite teknik nou oblije itilize pou pa t gen briganday fèt pou elèv. Paske elèv ki bon nan lise Sylvio Vincent yo, yo deja twòp pou lise a. E sa ki sot deyò nan lòt kolèj yo, kounye a ap anvayi lise a. Donk, nou te oblije apiye nou sou sa a. E sou li, nou te ba yo espwa pou nou di yo, oke, pran ti tan pou nou kapab rezoud pwoblèm yo a, paske desideman nou konnen ke si nou pou ba yo lekòl, n ap degaje nou pou nou wè pou nou ba yo bagay pou yo. E antanke edikatè nan Senmak, mwen twouve ke se yon gwo kado ke Senmak resevwa de prezidan, yon nouvo lise, vi pwoblèm mwen sot di yo ki genyen nan plas pou met timoun lekòl. Mwen raple m ane pase, m te asiste a yon spektak nan lise a ki te fè m mal anpil. De timoun ki pa t enskri, men ki pa gen lòt kote pou y ale, yo mete inifòm yo sou yo, kareman yo antre nan lise a. Yo pa gen kote pou yo chita. Yo chita atè, yo prèske youn sou lòt. E lè direksyon lise a pa kab sipòte tout ekip sa a, l kòmanse ap met deyò. E m wè gen timoun k ap soti ak dlo nan je yo. E sa te fè m mal anpil. E depi la, m di Bondye, fò ta gen yon lòt lise nan Senmak pou nou pa wè mòd spektak atendrisan sa a. E efektivman, avèk nouvèl lise sa a, mwen gen enpresyon ke menm si tout moun pa jwenn plas, men ap gen majorite moun ki ap jwenn plas. E mwen kwè ke remèsiman tout Senmakwa oblije pote remèsiman sa a bay prezidan. M ap di bravo de tout cœur prezidan Aristide e m swete ke l pa bay dlo kouche. Li klè, Prezidan Aristide ki toujou pran an konsiderasyon revandikasyon pèp la, onore jounen jodi an pwomès li te fè popilasyon Ba Latibonit la 30 septanm 2001 an. Nouvo lise a byen pote non l, paske divès entèvansyon prezidans lan pou yon Ayiti byen bèl bwòdè an 2004 vize tout sektè. Se angajman Prezidan Aristide pran pou travay chak jou nan enterè peyi a pou 2004, pou amelyore kondisyon lavi tout Ayisyen, tout sektè.